much. Sorry guys, sorry guys. Don't be sorry. This is Men kaka. Ok, Kanis, Kanis. Men kaka. Cho a gate nan menm wi. Premye fwa, premye fwa m janm rale yon jwen wi sou live. Guess what? How much love I'm giving you. Ok, Kanis kraze sa. Bon m di w. Ok, m gon kesyon pou ou. Ki rapè ayisyen prefere w? Rapè ayisyen, ah, yo pran m nan pyèj sa anvan. M p ap rantre nan pyèj sa ankò. Pa rantre ladan. That's it. Ou wè show a, nou pa egzije repons. Ou pa vle reponn, ou pa reponn. M p ap rantre nan pyèj sa ankò. Rapè prefere m, rapè prefere m, m p ap ba w manti do. Si n ap pale de rap, m renmen Wendyy anpil wi. Ok, Wendyy, Wendyy, non, Wendyy, M renmen Wendyy anpil wi. Chapo ba pou Wendyy. Ban m di w, e, ki bagay yon moun ka fè ki turn you off? Yon bagay yon gason ka fè ki turn you off otomatikman? Mande m split on bill. Men kaka. Ah, si n pral manje epi w ap mande m peye mwatye, like, oubyen peye, ooh, nan pwen bagay, nan pwen bagay mwen rayi konsa. Sa se lòt bagay wi, but that's like, that's a given to me. Èske yon gason janm cheat sou ou? Wi. Ok. E, men ki, èske ou te rete ak moun nan oubyen ou te ale, sa k fèt menm? E, wè, m te fè yon ti kouri. Men m te tounen. Ou te fè yon ti kouri? Wi, men kaka. Men kaka. M te tounen. Ah, premye fwa yo fè w sa, bagay sa tèlman fè w mal, ou oblije pran yon desizyon. E, mwen, nan plas pa m, mwen te tounen, m tounen, m ale, m kouri, m kite kay, m tounen. Just pou m make sure that that's still my nigga. You know what I mean? Like, I have to make sure, like, I can't just let it go like that. So, yeah, I came back, but it wasn't worth it. I realized, ladies, if your man's cheating on you and you know, if you can't deal with it, if you can't face the fact that it's gonna keep going, leave early. Don't waste your years. Ouf, ouf, wè la, m santi w ap byen pale pou medam yo, wi. M santi w ap byen, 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 byen pale pou medam yo. So, al di la, medam, nou tande Kanis byen. Men ban m di w, m gon, I have one final question for you. One final question, apre sa, you can plug in whatever you do, whatever you have going on, because that's part of the show as well. Ban m di w, long distance relationship, èske ou dakò avèk sa? Well, I'm in one now. Men kaka. M pa menm mande w si w gen relasyon. Dayè, I promise you, we weren't gonna talk about kòmsi nou pa t ap pale de relasyon, pa vre? I'm in a long distance relationship now. It's like, karantèn nan ki fè m sa. So. Ki kote moun sa ye? Paris. Oh, oui, oui, voilà. Mon amour, celui-là, ce type-là, là. Konbyen tan nou gen ansanm? 1 an. Plis. Wow. Li ayisyen? Li difisil, wè. Ok, that's good, that's good. Ayisyen. E ki jan nou te fè meet? How you guys met? Ayiti. An Ayiti. But, m panse ke pati ki pou rantre, pou tounen sou konvèsasyon long distance la, bagay sa pa fèt pou mwen. Bagay FaceTime, kiss me through the phone, vit bizou, bizou, tu me manques, je te manque. What the fuck, man? Men kijan ou jere sa pou le moman la menm? M pa fè anpil tan sou telefòn, m pa fè anpil tan sou FaceTime, men m rele l 10, 15 fwa pa jou. Ou konprann mwen? Quick, hello, tu me manques. Ouf. Bondye fè tout moun an konfinman. Tout moun an konfinman. Appelle-moi.